Sa ka fèt, sa ka fèt, kòman nou ye? Jodi a, m pral pote yon videyo sou eksperyans ke m fè avèk mo e Fidèl Farizyen. Big up avèk Fidèl Farizyen ki te ban m mo sa, paske jisteman, anfèt, m se yon chèchè, m toujou ap chèche. So, m te tonbe sou videyo Fidèl Farizyen an, epi gen yon mo l t ap pale de kòman w kapab fè yon fanm, oubyen yon gason tou, byen ke mwen, m renmen fanm. So, si w se yon fanm, w ap tande videyo sa, ou bezwen gen relasyon ak yon gason, ou bezwen pou kouche avèk misye, ou se yon gason, ou ta renmen kouche ak yon fanm, ebyen, m pral ba w ki enpòtans mo bo a kòbe a chiva viyana genyen. E sa k fè, m voye anpil respè avèk Fidèl Farizyen, kòm ou pa konnen m, e m gade videyo plizyè fwa, e m voye yon big up pou ou frè pa m, e avèk travay w ap fè nan kesyon milye vodou, e w ap monte vodou an vrèman wo, m apresye sa w ap fè an frè pa m, e se sa k fè m fè videyo an jodi an. But m pral di nou ki eksperyans ke m fè avèk bo a kobe a Shiva Viyana. Se lè ke yo ba w mo sa yo. Mo sa yo, se son de mo pwisans yo ye, mo powerful yo ye, yo gen anpil fòs. Ebyen, pou w aktive mo sa, ebyen, gen yon rityèl pou fè. Paske mwen menm, chak lè omwen m al tande yon mo, oubyen gen yon zanmi m ki ban m yon mo, pa egzanp, e paske m se yon mason, ebyen, gen yon pwisans nan mo a. Ebyen, mo a pa ka aktive san ke ou menm ou pa aktive l anndan w. Ebyen, mwen menm, rezon ki fè m fè videyo, se paske se anfèt, m fè anpil eksperyans avèk videyo, avèk mo sa. Paske otomatikman li ban m mo an, paske m te gentan konnen ke mwen menm, m gentan aktive tout enèji anndan mwen. E menm di w sa ke mwen menm, depi m kòmanse itilize mo sa mwen menm, m pa ka pa jwenn rezilta. Men m pral di nou ki eksperyans ke m fè avèk mo sa. Ebyen, te gen yon fwa, m soti a yon ti demwazèl bagay sa yo. Epi pandan m soti avèk manzè, epi m di sa ke m pral wè fòs li, byen ke m pa t menm gen entansyon pou m fè anyen non. Epi nou soti, n al manje, bagay sa yo. But manzè gentan apresye m. Men, le pli souvan, lè w soti a yon fi, li ka pran moun nan 2 jou, 2 ou 3 jou, paske gen de fi, e yo ka vle kouche avè w, wi, men y ap fè retisans, paske yo pa vle kòmsi pou w gade yo kòm pa bon, ou fèk rankontre avè yo, ou gentan kouche avè yo. So, m di konsa ke m pral wè èske mo sa Fidèl Farizyen bay lan, èske se yon mo ki pwisan anpil. Ebyen, sa m fè mwen menm, otomatikman, m gentan fè planifikasyon a manzè. Nou planifye, nou konn kote nou prale, bagay sa yo. M kòmanse ap resite mo sa nan kè m. M konn non manzè, m konn vizaj li, ebyen m gentan kreye vizyèlman e kòmsi foto manzè nan panse m. M kreye foto manzè nan panse m, epi m ap resite mo sa. Boa Kobia Shiva Viana. Boa Kobia Shiva Viana, epi m ap mete nan dèyè mo an sa m vle akonpli. Kòm plan an se te pou m koupe nan premye jou an, ebyen, m repete Boa Kobia Shiva Viana epi m di konsa ke, men sa m bezwen fè, m bezwen koupe manzè. So, pou m di nou byen, otomatikman, m fin repete mo sa, m fè prè de, I mean, 30 ou 40 minit, paske se anfèt, lè ke w plis ou medite sou mo an, se plis mo a vin aktive anndan w. Timoun, pa gen san sòti de la. Mistik pa yon jwèt. Se sa k fè lè m vin la m fè yon videyo, m bezwen pou n konprann sa m ap di an, paske defwa kreyòl lan ka pa sòti jan l dwe sòti an, men pou m di nou byen, mo se lamaji. Ebyen, mo sa yo, lè ke yo ba nou l, yo di nou konsa ke pou n repete l, e pa sèlman repete l, aktive l anndan nou menm. Paske mwen menm, sa m fè mwen menm, otomatikman m gentan konnen m gentan gen randevou a manzè, men m gentan konnen ke m ka koupe, m ka pa koupe. Men pou m ka mete m nan pozisyon pou m koupe, ebyen m kòmanse aktive mo a. Epi m kreye foto manzè vizyèlman nan panse m. Epi m ap repete mo a. Epi m ap repete l. Mo a trè senp. Boa Kobia Shiva Viana. Boa Kobia Shiva Viana. Depi w ap repete mo sa, epi ou mete sa ke w vle akonpli an dèyè mo an, frè pa m, sè pa m, pa gen anyen pa ka pa fèt. Moun nan pa ka pa tonbe. Ke l se yon gason, ke l se yon fanm, li pa ka pa tonbe, tonnè kraze m. Enben, se sa k fè m fè videyo an pou m kapab bay on remèsiman avèk Fidel Pharisien pou videyo sa l te fè an. Paske mwen fè eksperyans sa avèk mo an e m jwenn anpil, anpil, anpil bon rezilta. M pa ka kache w. Paske m se yon nèg ki renmen fanm anpil. But m itilize mo sa, Boa Kobia Shiva Viana, enben kou m fin itilize mo sa frè, sè pa m. Enben, anpil moun tonbe. Nan kraze, yo tonbe. Se m soti avè yo. Paske depi m depanse, m ap depanse kòb. Dire ke anfèt, fò ke, fò ban m bagay la. Enben, otomatikman m fin depanse, m pa nan kesyon tann 2, 3 jou. M pa janm tann 2, 3 jou. Depi lè m fin aktive mo sa anndan m, depi m soti a on ti grenn, enben w ap ban m sa m bezwen an. Otomatikman m kòmanse repete mo sa. M te mèt pa nan kontra avè w kòmsi nou pral bwè yon ti kafe. Paske m ap depanse. Paske le pli souvan depi m soti a yon fanm, e mwen ki toujou peye. So, otomatikman m prale, m di konsa ok se yon bèl timoun, m anvi koupe, m wè w apresye mwen, enben m kòmanse aktive mo sa sou ou. Depi m aktive mo sa, ou pa ka pa tonbe. So se sa m te bezwen fè videyo sa pou m te ka di yon remèsyeman avèk Fidel Pharisien pou videyo sa ke l te mete an. E videyo sa, li itil mwen anpil, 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 anpil. Paske m kraze anpil. Non. So, mèsi Fidel Pharisien pou videyo sa w fè an. E si w ap gade videyo sa, lè ou pral fè resèt sa, ou pral fè rityèl sa, ebyen, aktive l anndan w. Repete l menm 5 a 600 fwa. Paske meditasyon, plis ou medite sou mo an, se plis mo a vin tounen, li vin tankou yon ti bebe, ou kapab manipile mo a, paske maji, ou ka met maji nan men w, epi w ap vire l jan w vle. Menm jan omwen ou ka fè moun fou, fè moun nan fou. Pou moun nan pa janm panse a lòt moun, se avè w sèlman l ap panse. Ebyen mwen menm tou, lè m bezwen mete m nan pozisyon pou m sòti a yon moun, ebyen moun nan apresye mwen, epi m bezwen frape, ebyen m itilize mo sa, ou pa ka pa tonbe. So se pou sa m te fè videyo a, pou m kapab di yon remèsyeman avèk Mesye Fidel Pharisien, avèk chanèl li an, e m di w mèsi paske pou travay w ap fè an frè pa m, e kenbe la pa lage. Mèsi anpil.